Bonjou tout moun, se frè nou, zanmi nou Frisnel ki antre lakay nou maten an la pou pote yon ti videyo motivasyon pou nou. Mwen vrèman santi m kontan pou m ap antre lakay nou nan lè sa. Se de bagay ke m renmen fè. A chak fwa m antre lakay nou, nou toujou akeyi a bra ouvè. Sa fè m plezi. Se toujou yon grap grap plezi pou mwen, pou m la. Maten an m retounen pou m vin pote yon lòt ti videyo motivasyon pou ou. Ou menm ki santi w nan yon moman difisil, ti videyo sa se pou ou. Ann ale. Kite m di w yon bagay. Tande m byen sa m pral di w la. Ou menm k ap tande m kote w ap tande m, ki pral gade videyo sa a nenpòt lè, men sa m pral di w. Ou wè ou menm ki nan moman difisil jodi a, kite m di w yon bagay. Ou konn sa w ye? Ou se yon lò kay òfèv. Se fòm nan ou poko pran. Se pousyè a k sou ou, se kras ki sou ou. Men malgre ou gen kras sou ou, ou poko pran fòm, ou toujou rete lò. Ou menm k ap pase yon moman difisil jodi a, yon kote, yon moun ap imilye w, ou menm k ap ki nan moman ekstrèmeman difisil, pran kouraj. Se klas w ap fè. Konnen w se lò. Ou se lò. Lè w se lò, yo mèt pyetine w. Yo mèt voye tè sou ou, yo mèt voye dlo sal sou ou, w ap toujou rete lò. Lè w se klas w ap fè, asèpte fè klas yo avèk anpil pasyans. Pa sote yo. Fè yo youn apre lòt. Yon jou, ap gen limyè k parèt devan zye w. M vin di w sa maten an. Ou menm k ap pral gade m kounya la, nan nenpòt sitiyasyon difisil ou ye, toujou met nan tèt ou se lò. Toujou met nan tèt ou se dyaman. Sa ka rive w gen pousyè sou ou jodi a. Sa ka rive w chaje pousyè sou ou, men w rete lò. Lò ap toujou rete lò. Yon lò kay òfèv ap toujou rete lò. Sa ka rive l gen pousyè sou li, li poko pran fòm, men l se lò. Tande. Ou menm y ap imilye, ou menm fanmi ap imilye, ou menm zanmi ap imilye, ou menm ki pa gen pèsòn. Kite m di w, asepte fè klas yo, tande. Ou wè lè w asepte fè klas yo, lè w pase, w pase l nèt. Men lè w sote klas yo, ou toujou a refè laklas. Tande, ou toujou des difikilte, ou toujou tounen al fè klas la ankò. Paske lesyèl, kote w ye a, lesyèl mete w la pou w pase klas yo. Depi w pa asepte pase klas yo, w ap toujou w ap retounen nan menm sitiyasyon an. Asepte pase klas yo youn apre lòt, lè w fin pase klas yo, epi w ap wè kòman pòt la ap ouvri sou ou. Tande m. Retande m ankò. Gade. Ou se lò. Ou frape yon premyè pòt, yo pa ouvri pou ou. Frape yon dezyèm. Ou frape yon dezyèm, yo pa ouvri pou ou. Frape yon twazyèm. Ou frape yon twazyèm, yo pa ouvri pou ou. Frape yon katriyèm. Ou frape yon katriyèm, yo pa ouvri pou ou. Frape yon senkyèm. M ba w garanti, lè w rive nan bon pòt pa w la, lè w rive nan pòt pa w la, y ap ouvri, y ap resevwa w bra ouvri. E lè yo fin resevwa w bra ouvri, sè m, frè m, ou menm k ap gade ti videyo sa la, ou menm ki pral gade l talè, frè m, sè m, lè yo fin resevwa w bra ouvri, bra ouvri, men kòman sa pral ye pou ou. Ou wè pousyè k sou ou a, lè yo fin retire pousyè k sou ou a, se pa de klere ou pral klere. Yon grenn bagay m ap di w, lè w wè w klere konsa, menm moun ou wè ki te konn ap imilye w la, li te konn ap di w tout sòt de bagay, li te konn ap voye dlo sal sou ou a, pa rayi l, paske se klas ou t ap fè. Pa rayi l, paske se klas ou t ap fè. Paske si w pa t asèpte pran imilyasyon yo jan yo ye a, ou pa t ap pase jodi a. Si w wè jodi a w klere konsa, se paske w te asèpte fè klas yo. Men moun ki t ap fè w pase mizè nan moman ou t ap fè klas yo, ou pa bezwen rayi l, paske se te volonte Bondye. Men jodi a ou fin fè klas yo, ou reyisi. Kounye a la, ou pa krizokal ankò, ou se lò. Ou pa gen yon grenn pousyè sou ou. Ke Bondye beni w ki pral gade, ou menm ki pral gade ti videyo sa. Kontinye gade ti videyo m yo. Pataje l avèk zanmi w. Abòne sou paj YouTube mwen, abòne sou chanèl YouTube mwen, abòne sou paj Facebook mwen. Mèsi ou menm zanmi m. Mwen, non pa m se Frisnel. M se moun ki renmen w anpil, ki toujou pote ti konsèy pou ou, ki toujou voye bon ti videyo pou ou, ki jis kap toujou kenbe w fèm. Kenbe rèd, pa moli.